Bonswa avèk tout fanatik nou yo. Nou salye nou. Sa ke nou ta vle di jodi an, se pa vrèman yon videyo, men se jis yon ti konsèy ke nou vle pote. Nou kapab di se yon videyo kanmenm. Lè nou ap gade sou YouTube lan, nou wè anpil bagay ki ap pase. E sesi nou kapab wè tou prank Kalezo ansanm avèk prank Widiana. M rete kwè sa yo, yo p ap mennen nou okenn kote. Si tout fwa nou kapab fè lòt prank ki pou e fè lòt moun aprann de nou, li ap pi bon. E sesi lòt nasyon fè prank tou, yo fè bon bagay. Nou te gen dwa fè bon bagay tou, men nou pa chwazi pran bon direksyon, nou pa chwazi pran bon chemen. M panse bagay sa yo se, kòman m te kapab di sa, m panse se kòmsi yon gè ke nou ap leve. Imajine w ou pran vi prive moun nan, ou mete l sou rezo sosyo. M panse li pa ditou bon. E sesi, gen yon bagay ke w fè menm lè ou vin granmoun, w ap toujou wè l. E sesi, rezo sosyo ap toujou la, lòt moun ap toujou wè sa ke w te konn poste. Kòman pitit ou pral gade li? Li vrèman enpòtan lè nou ap fè prank pou nou fè bon bagay, tankou lòt nasyon yo fè bèl bagay. Nou menm tou eseye aranje nou pou nou fè bèl prank pou moun kapab aprann de nou, ok? Se te jis yon konsèy, si nou vle pran, nou kapab pran. Sèlman sa ke m ap di nou, raple nou ke nou ap gen pitit, e sesi lè nou gen pitit, pitit nou yo ap wè kòman nou te konn konpòte nou lè nou te jèn. Ok? M ap anonse nou tou ke nou gen pou nou jwenn kèk ti prank sou chanèl mwen an ki ap diferan de sa ke lòt moun yo ap poste. Sèlman sa ke m ka di nou, eseye amelyore bagay yo, nan prank pou pa gen lanmò, nan prank pou pa gen lòt plis gwo bagay ki pase, paske nou kapab wè demwazèl lan li pran yon kou nan pla men, kòman men l chire pil san ap tonbe. M panse mesye dam eseye amelyore bagay yo, fè yo pi bon, fè yo yon fason pou lòt moun kapab satisfè, ok? Pou lòt nasyon yo tou kapab wè sa ke yo panse de nou an, li pa ditou sa. Paske nou kapab di nasyon nou an se youn nan nasyon ki poste plis vye bagay sou YouTube la. E gè nan peyi nou, tout vye enfòmasyon sou YouTube. Mwen te kwè ke li t ap pi bon si nou eseye amelyore sa, si nou eseye chanje sa, ok? Fè prank yo pi bon, epi pou nou kapab satisfè lòt moun. Se vre ke popilarite li bon, men jan nou ap chèche l lan la, li p ap itil nou anyen, paske m panse ke menm ke nou gen popilarite, nou gen pil moun ki ap swiv nou, se vre, men mak sa l ap toujou rete la, menm lè w gen pitit, l ap toujou rete la, paske l sou rezo sosyo, lòt moun konnen l, e pitit nou pral konnen tou. Ok, se te jis yon konsèy. Tout moun ki ap swiv mwen, pataje l pou lòt moun kapab wè l. Mèsi.